chen. Tande flè w pote pou mwen, m pa pran l. Tankou chen. Tankou chen. Mezanmi, kouman nou ye? Kouman nou ye? Pwoblèm nan la Repiblik, gwo zen debake, gwo pawòl anpil fèt. Fra sa a genlè se pou tout bon. Enben, Widiana Bourdeau, tout moun konnen, fanm Vazilin nan, k ap foure bagay nan kò l, ta sanble finalman la a, kraze on kite sa pou tout bon avèk Kelly. Paske nou wè sou tout rezo sosyal yo, videyo ap sikile, fè on pakèt pale anpil, mete deyò, tire flè, kriye. E sa ki ta lakòz Kelly li menm moute live pou l fè konnen kisa ki fè, enben, relasyon sa a, li genlè rive nan bout li. Men anpil moun toujou kwè ke se bòz paske Widiana li menm avèk Kelly yo viv de bòz sèlman, se bòz sou bòz. Nan dènye bòz yo te fè la a, se te pou, enben, demontre te gen yon jèn ti demwazèl sou TikTok ki t ap koze avèk mesye Kelly, e anpil moun te foure bouch nan bagay la ki te soti lèd paske moun yo se bòz yo t ap fè, e Kelly li menm, li te vin mande Widiana maryaj. Men ta sanble, enben, maryaj sa a, li tou divòse san maryaj la pa fèt, paske bagay la vin trè, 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 trè konplike. Men, enben, ou menm, m panse w a pote opinyon pa w pou w di kisa w panse, enben, de koup sa a ki toujou, enben, pa janm pa nan zen. A chak segond, se gwo zen. Gwo pale anpil. Èske Widiana li menm, se yon mò yo voye sou li tankou tout moun renmen di l la? Oubyen èske Kelly se vini l te vini pou l te pran popilarite sou Widiana, pou te fè moun konnen l sou rezo sosyal yo, apre sa pou l lage cha a pou l ale? Men nou konnen, tankou nou toujou di l, nou menm nan Dappiyanp TV, tout relasyon ki ap klewonnen sou rezo sosyal yo, enben se rezo sosyal ankò k ap kraze l. Men fwa sa a, nou ta swete ke, enben, se bòz ankò, paske moun sa yo, se de sa yo viv, men si se pa bòz, mezanmi, bagay la li lèd. Paske ou pa ka te renmen avèk nèg ou, lè w t ap renmen, e moun pa t konnen, se lè bagay la bèl, epi yo vin ap mete l sou rezo sosyal pou fè tout moun kwè se relasyon pafè a, epi jounen jodi a, pou se konsa, sa fini. Mezanmi, n ale. Astrolo. Sa t ap gen anpil enpòtans pou ou, kòmsi mwen mete yon bag nan men w. M pran sijè, konnen gen anpil moun ki ta vle bagay, ann redi pou li, ann fè tout mwayen posib nou nou viv. Ann jere sa yo, ann pa kite emosyon, ann pa kite egoyis kraze relasyon nou. Ann jere tout bagay. Gon yon moun ki t ap travay nan stidyo an, tande byen, blogè yo pran sa pou mwen, pou nou pòs li. Gon yon moun ki t ap travay nan stidyo an. Li kanpe nan figi Widiana, pandan m te nan yon ti diskisyon avèk Widiana, li di Widiana konsa, l ap limen kaka chat mawon nan bouda m pou l fè m ale. Pou l fè m kite l. Pou l fè mwen menm avèk Widiana kite. Devan Bondye nan syèl la. M manti apre Widiana. Li kanpe nan boul figi Widiana, li di konsa, l ap limen kaka chat mawon nan mouda m pou l fè nou separe. Widiana pa janm di m sa. Poutan m anndan stidyo a, m ap griyen dan avè yo, m ap ri avè yo, m ap pale avè yo. E m pa, kòmsi m rilaks avè yo, m se yon moun ki cool, m ap bay blag. Lè yo pral pran machin pou yo ale, kòmsi nan zòn nan plen ti vòlè, e mwen k al mennen yo, e mwen k al mennen yo lan wout, mwen k al mete yo deyò pou vòlè pa atraka yo, mwen k al mete yo lan wout, kòmsi pou vòlè pa atraka yo. Manje m konn anndan, m ap bwè byè, byè a m gen dwa kite l m al sèvi yon bagay, ou te ka fout mwen yon pwazon tou. Moun sa te ka fout mwen yon pwazon. Widiana pa janm di m anyen, li di konsa, oh l konn Kelly bagay, Kelly pral rayi moun nan si l di l sa. Men men m al nan telefòn li, mwen wè sa. Mwen wè moun nan di l ap limen kaka chat. Widiana di moun nan di sa 2 fwa. L ap limen kaka chat mawon nan mouda m pou l fè mwen menm avèk Widiana separe.